M pa manje papa w. Papa w mouri, men se pa yon aksidan k pase, jis papa w mouri. M gen pou m esplike nou kisa k koz papa nou mouri. Men, m pa ka annik rete konsa pou m te manje papa w konsa. Èske w panse m se yon dyab mwen ye? Yon aksidan k pase? Ki aksidan l ye la menm? M gen pou m rakonte w kisa. M pa vle w fè bagay pou regrèt non. E vre? Wè mwen menm? Mwen m bezwen, ou wè sa w di m yo la, pa gen youn k ap itil mwen anyen paske m gentan jwenn tout sa m bezwen an deja. Ou wè pitit mwen, ou wè bagay sa yo w ap pratike a, l pa bon pou ou non. Gade jan w vin devni mouchwa tout kote nan kò w. Ou pa t vle? Ou pa t vle, men se gras a yo ki fè m konnen w se yon manman kriminèl! Bagay sa yo pa ba w bon verite non. Epi, e pou w malad? Bagay sa yo wap swiv la l pap bon pou ou e pou chanje vi w e pou asepte Jezi bagay sa yo pou boule yo pou jete yo se pa bagay pou ap sèvi m pral mouri m pa ka kite w nan move chemen sa ou ye a. Ou wè konsèy ou yo, kite pou pitit yo tande, mwen li pa pou mwen. E ou konn sa map di w, bliye m kòm pitit ou. Men se pitit mwen w ye. Ou wè tout sa wap di yo la, youn pa regade m tande, bliye m kòm pitit ou tande. Iza! Manmi. Se mwen. Sa Isabelle t ap di konsa? Ah! Isabelle s on timoun depi lontan vye Dye ap reklame l. Li pa konn sa l ap di a. Ou si e sèten ke e pa mwen w p ap di sa la ke l ap di yo, manmi? Non, l pa konn sa l ap di a. Mwen wè yon timoun tèt pa dwat. Pale avè m non, manmi. Yon timoun tèt pa dwat Isabelle ye. Pa okipe l. Mèt ale, rele pitit mwen an mwen, di l m bezwen l. Cheri, kwè m di w piga w met figi w konsa. Manmi ka malad sèt, men m te di w m ap chache jere sa. M pa vle pou lè m ap pale ansanm avèk ou pou tèt ou atè. Deja m bò kote w. Se vre sa ke w ap andire yo ka di, men m te di w m ap jere sa. Fè m konfyans. Baby, nan lè m ap pale ansanm avè w la, manmi pa byen menm non. Manmi fin ale wi Kev. E ou vle m byen, e manmi m wi. E anndan l wi m santi kòman fè pou l malad epi mwen menm pou m byen. Manmi vin 100 fwa pi mal Kev. Cheri tande m. Sèt manmi pa byen, li pa anfòm. M ka konprann sa. E ou panse daprè ou menm, dè ke ou pa byen mwen menm m ap anfòm? M pa ka yon lòt fason Kev. Enben se youn nan rezon ki pèmèt m te di w ke m ap jere sa. Paske dè ke ou pa byen, m pa byen tou. Dè ke w tris, mwen menm tou m tris. Cheri, ou sonje lè ou t ap pale ansanm avèk mwen an? Sa te touche m anpil, anpil, anpil. Paske m imajine manmi ki gen dezan depi l malad, pandan ou di m ke manmi te gen 4 jou l pa manje. Ou wè lè m retounen lakay lan, sa pote m ale anpil. Panse ansanm avèk tout bagay sa yo, m pa kache di w m fè nwit lan san ke m pa janm dòmi. E m leve nan demen, menm bagay yo ankò y ap domine m. Pa bliye ou se mennaj mwen, ou se vi m, ou se tout sa ke m pa vle pèdi. Ou wè ou k ap soufri, mwen menm tou m nan menm soufrans lan. Paske se ou k ap soufri an, ou se mwatye m. Bagay sa domine m anpil. Se youn nan rezon m te di w, cheri w konnen, pa enkyete w. M konnen nan moman an, sa ke w ap travèse an m pa ka etire l nan tèt ou. Men m se linik moun ki ka ede w nan moman. Lè m te rive lakay lan cheri, manman m te enkyete l anpil pou deplase m te deplase san ke m pa t di l la. Se sa k fè m te di w piga w rete piske manmi pa t konn kote ou te fè m dakò avè l, m konprann li. Ou wè si n te rete plis toujou, li te ka pale pi plis. Ou panse w te ka ekri m pou m pa kouri vin jwenn ou? Men m pa t bay manmi manti. M te di l kote ke mwen ale. M konprann. Antouka. Poukisa w enkyete w konsa? Kòman w vle m fè ankò, Kev? M gon bòn nouvèl pou ou. Kev, m santi lavi a bat mwen san m poko konn poukisa. M santi manmi pa gen lontan pou l viv ankò, Kev. Manman m di m l ap mouri wi, Kev. Ou ka konprann sa? Manman m di m l ap mouri wi. Nan mond sa, m pral san manman, Kev. Nan mond sa, m pral poukò m. Ou p ap poukò w. Tande m, e m panse w ka eseye konprann mwen. Sèl manmi an m rete, Kev. M konprann. Se sèl manmi ke w rete. M konprann kisa k ap trakase w la. Nou ase jèn cheri. Manmi poko ka mouri. Se paske l malad lan ki fè l ap di sa. Baby, kòm m te di w m p ap fè w sekrè, gen yon bagay pou m avwe w. Èske w konnen depi lè ou te wè m achte al achte bagay la nan mache a, depi jou a tou m poko manje? Depi jou a m pa manje. Ou sonje m te di w m gen yon bòn nouvèl pou ou? M te pale ansanm avèk manmi e l te eseye konprann mwen. Cheri tande m. Men m te pran di tan pou m te wè kòman m te ka di w sa men m pa gen lechwa ankò. Manmi konprann sa ke w ap andire nan moman. Pa bliye mwen se pitit gason l. Si m pa byen l p ap byen tou. Men se konsa tou, si w pa byen, m p ap byen. Ebyen li te chwazi ede m nan sitiyasyon sa. Li chwazi ede fanmiy lan. M swete ke cheri ou pa di m non. Paske an gwo, dè ke w pa byen m p ap byen. Konprann mennaj ou. Chwazi ede m. Kev, m pa vle nou fè enkyetid pou ryen. M panse Bondye pa janm bay pèn san sekou. E m toujou kwè malgre soufrans sa yo n ap andire la yon jou l ap jou. Gen yon pwovèb ki di, se lè l pi fè nwa, lè sa l pral jou. Mwen te kwè Bondye ap Bondye ap delivre nou yon jou kanmenm. Nou pa bezwen fè tèt cho pou mwen, pa bezwen enkyete pou mwen, m ap ret konsa epi yon jou Bondye ap delivre nou. M pa dakò ansanm avèk ou non cheri. Ou pa bezwen di m ke m pa bezwen enkyete pou ou. Sa ke w ap andire an m ladan tou. Jan ke m di w lan cheri, M pa bezwen w di m wi. E sa ke manman m ap ofri an, se pa pa manman m, e pa pa manman m l ap pase. Se mwen menm pèsonèlman e tout bagay ap pase pa mwen. Ou panse w ka rete nan eta sa konsa, toutan mwen menm pou m ap gade w konsa? Ou panse mwen menm kè m ap janm kontan? Ou panse m ap m ap janm. m ap alèz, m p ap byen vre. Tout sa ki ap fè m plezi se lè m wè w k ap souri, se lè m wè w kè w kontan. Ebyen se linik bagay ke m te ka fè pou m fè w plezi. Kisa ki pwoblèm nan? Manmi pa anfòm? Ebyen nou menm n ap eseye aranje sa. Pa bliye m te di w, tout pwoblèm gen yon solisyon, paske se nou menm ki solisyon tout pwoblèm yo. M pa pral tande k ap di, non cheri m pa dakò, m pa nan sa. Jan ke m di w lan, mwen menm deja m te gentan pran desizyon m antanke gason. Ke m te gen devwa pou m te jis di w sa epi pou m konkli sou tout bagay. An pasan cheri, nan semèn nan, manman m mande pou l ta rankontre ansanm avèk ou, men se lakay la. Rankontre avè m? Wi. M pa kwè sa ap posib non, Kev. Paske m pa ka kite manmi nan kay lan pou kò l epi m sòti. Dayè chita m chita la se yon risk mwen pran, fòk mwen gentan ale pou mwen al gade kòman li ye. Cheri tande m, tout bagay mande sakrifis. Ou gen yon lòt sè, ou gen yon lòt frè. W ap toujou fè yon sakrifis anplis pou pèmèt sa manman m di an pou l kapab reyalize. Paske si l vle wè w, fòk ou menm an jeneral ou ka fè yon fason pou l wè w. E tande sa m di w lan cheri, ou pa bezwen enkyete w pou anyen ankò, paske n ap jere tout bagay. M byen kontan jodi a m wè w fè yon ti efò w chita, sa fè m plezi. Mèsi pitit mwen. Yon ti efò m leve, men m poko bon non. Ebyen, lòt semèn nan w ka gaya la. Bon, m p ap gaya non, men kanmenm m fè yon ti efò. Kòman w p ap gaya a? Ou pa gen espwa w ap geri yon jou? Non. M p ap geri pase konnen m gen yon pri a peye. Egzijibleman, fòk mwen peye l. Ou pa panse tou pri a peye a se nan ka maladi an, dat ou malad ou ka peye pri a konsa? Ou pa oblije mouri non. Li ta sa vre men fòk mwen mouri kanmenm. Ou deside pale avè m jodi an? De kisa w gen ojis? Mè wi. Fò m di w bagay papa w mouri a. M ap esplike w kòman sa ye. M swete sa pa domine w, sa pa pote w ale twòp. Paske w konnen e konsa lavi. Ou te sipoze gentan esplike m li deja. Dat m ap mande w yon esplikasyon. Ou te sipoze gentan esplike m li konsa. Wi, m ap esplike w li men m pa t vle l fè efè sou vi w. Se sa k fè m potko di w anyen. Ebyen, yon bagay ki grav ase. Bon, tande ka l grav. Men m ap tande w. Rezon ki fè papa w p ap viv ankò, paske ou menm ou te malad anpil. Tout sa m fè pou m wè si m te ka jwenn yon solisyon, pa t gen lechwa. M te rive nan yon moman, m te gen yon chwa, swa ou menm oubyen papa w. Lè m vin reyalize ou se yon pitit ke m renmen anpil, m pa t vle pou m pa t genyen w. Bon, m te chwazi, m te kite papa w tonbe. Kòman sa manmi? Pa di m ou serye non. Non, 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 m p ap dakò sa. Pa di m ou serye nan sa w ap di a manmi. Trè serye. Kòman sa? Pa t gen lòt solisyon? te prefere ou pa t ap viv? Sa vle di, jan w eksplike m nan la, tout sa k ap pase yo la, se lanmou ou te gen pou mwen. Wi. Poukisa w pa t kite m mouri m fini? Gad nan ki, sa vle di tout sa yo la se akoz de mwen. Mwen manmi. Akoz de ou. Kòman w fè pran l konsa pou m te kite w mouri? Manmi di m ou pa serye. Di m se yon blag. Ki laj m te genyen lè sa? Bon. Ki maladi m te fè? Ou malad depi w ne. Ou malad. M ap depanse, m ap depanse. Di m e pa vre, manman, di m e pa vre, di m e pa vre. Bon cheri, kòman w fè konnen pou m fè yon gwosè sakrifis konsa pou ou, pou w ap pale konsa? Èske w panse l t ap osi fasil pou mwen tou lè w fin eksplike m yon bagay konsa? Gad jan ti frè m ap soufri. Gad jan Iza vin tounen yon dyab nan men nou. Tout sa yo se chwa sa w te fè a, e chwa sa yo, poukisa w te fè l pou mwen? 10 000 fwa manmi pito m te mouri. Men se paske m te renmen w ki fè m fè yon bagay konsa. Ou pa t renmen papa m tou? Wi, m te renmen l. Omwen, èske Iza konn sa w ap eksplike m nan la? Iza konn yon pati ladan paske Iza fè anpil esperyans. Se yon timoun ki posede depi l piti. Sa sa fè m te mouri? Sa sa fè m te mouri, manmi? M t ap mouri, tout bagay t ap fini. Timoun yo t ap byen viv la, ou menm ou t ap avè mari w, ou pa t ap nan eta sa w ye. Sa sa fè m te mouri? A di sa m fè a, li pa. M pa gen dwa pou m jije w non, manmi. M te renmen w anpil jiskalè pa gen anyen k ap fè m pa renmen w. E se youn nan rezon tou ki fè m nan pozisyon sa m ye a, m malad. Epi fòk mwen mouri pou m peye pri pa m nan.